bon sa pou m fè la, mesye? Bonswa Jònèl. Kòman w ye? Anfòm wi. Ou pa wè pyès mwen? M pa ka viv san li non Jenny, se li pou m ta wè devan m tout kote, tout tan. Se avè l m ap pede panse. Lè m di w sa ki pase, ou ta wè kote m ye. Èske w wè danje ki nan? Sa twòp plede di m pasyans, pasyans, se kòmsi mwen e nan tenten w ap pase, m pran figi m pou pase pou pase. Kèt men, m gade tout kote m pase, m ap mande pitit la, li pa kay mwen. Tout kay mwen. Bonswa, Jema. Salut. Kòman w ye? Anfòm. Kòman w ap pase sispèk mwen? Sispèk? Poukisa? Poukisa? E ou, m ta mande pou sispèk lan jwenn mwen. Ou konn yon bagay? M pa konn anyen. E ou k kanpe m. Kounye a e ou k pral di m? Pa konn yon jenòm ki rele Zolo ki nan zòn nan? Non. Hein? Non. W ap pase sispèk konsa? M pa sispèk, ok. Ou byen sanble a madanm misye. Ou wè zolobri make sou mwen, pa vre? Gade. Èske w wè zolobri sou mwen? Sa w ap vire ban mwen an? Èske w wè zolobri sou mwen? Èske kanpe m kanpe m M ap mande w, m mande w si w wè zolobri sou mwen. Epi pou sa w prale m konsa? Sa m ap prale w? Ou pou prale w? W ap pale w ap mache m. Kanpe. Kiyès w ap fè pase mizè konsa? Ou menm? E tou sa w ye tou w ap rale m konsa? Sa m ye? Wi. Ou ta renmen konn sa m ye? M bezwen konn sa w ye, poukisa w ap rale m konsa? M an se kèk fanm. Bon, ou ta fanm mwen. Ou fanm mwen la, ba kalòt m t ap pran la. M konnen e rad ou k sou mwen tou wi. M ap rale m, w ap dechire m konsa. Ou pa madanm Zolobri? M pa konn Zolobri sa. Ou pa konnen l? Non. E m ta byen renmen w lè m kwaze w avè l. Enben, sa k genyen si w ta kwaze m avè l? Ok. Toujou ap pran pòz nou nan lari a. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Byen, m pa janm wè w. Ah, mwen pa twò gen tan non, paske mwen gen anpil bagay m ap regle. Sa w ap regle konsa sè m? Ah, mwen gen anpil bagay m ap regle, m pa twò gen tan, se sa k fè sa. Ni mwen menm tou wi sè m, m ap mal pase. Sa genyen? Oh, gon nèg m mande yon kòb, li pa janm ka ban mwen, l ap vire m, l ap tounen, m pa konn sa m di l mwen menm. Ah, genlè m ap ba l zòl wi. Tèt chaje, ebyen menm jan avè m konsa tou. Mwen gen yon kòb kay nan men yon jenòm la, chak lè m al chèche kòb la nan men jenòm nan, jenòm nan pa janm ban m kòb la, l ap plede vire m tounen, m vire m tounen. Kòm li te di m konsa, aprè yon mwa m a pase dèyè lajan, mwa prèske rive la, m pral nan mouda l la, depi l pa flanke m lajan an nan de pla men m, m ap flanke misye deyò. Paske moun sa yo e vagabon yo ye ap pran antre nan kay moun kòmsi yo m pa konn si mesye a e fanmi m se ras li m ye, li genlè konnen m ap kite kay la ba li. M pral nan mouda l la pitit. Degaje w non sè m. Ebyen m te kontan wè w wi. Ni mwen menm tou. M chita bò lari an la. M ap pran ti van, m ap gade moun k ap pase. Hey! Oh, anba lanmò. Limena. Bèl fi. Ou poze w la, m poko wè. Poze bon wi men. Sa w fèt la? M anfòm wi, e ou menm? Nou la n ap gade, ban m di w pitit, sa k pase? Ah, Tout bagay nan plas yo? Non, ou konnen deja. Jan ke m t ap eksplike w tou dènyèman. Jan bagay yo te ye. An palan pitit, m kwaze ansanm avèk yon polisye ki kanpe m pou l ap mande m si m pa rekonèt jan m ye. M sezi. M chaje. Sa vle di mesye, jenòm m te di w mwen te ansanm avè l la. Wi. Oh oh! Li menm kounye a la, m tande polisye ap eksplike m, o si m pa rekonèt Zolobri, Zolobri s on moun lapolis dèyè. Kounye a la m ap di konsa, kiyès Zolobri? Ey! M pale w, m pale w. Sa k gen la baz? Sa k pase? Yo menn. A pa vre m wè w menn, m ba w regleman misyon mwen menn, ou di w pa ka fè misyon an menn. Sa w vle menn? A ou konnen menn, bagay sa yo menn gen pyèj ladan menn, m pap ka rantre nan bagay sa yo menn. A monchè, kot sa m ba w fè la m wè w pa ka fè l menn, ou pa vle fè l? Non, m pap ka fè bagay sa yo monchè. Yo, enben, si w pa vle fè l papa, wè sa m ap pale avè w la la? Bagay sekrè li ye, bagay ou konnen gen moun nan bagay sa yo. Wè, m pap di ankenn moun sa. Enben ok, m ta kontan, m ta swete sa tou baz. Yeah, m pap di moun sa. Enben pa gen pwoblèm menn, kòm ou pa vle antre nan mouvman an, jere sa menn. Enben pa gen pwoblèm. Bagay sa papa bon, m pa konprann anyen non menn. Mwen fò m met grenn nan mouda m pou m jere sa, pou m jwenn misye menm. Ay bon sa bon m fè misyon sa fò m fè l mwen menm. Wi. Kounye a lè li di m konsa oh bat pou l pa kwaze m ansanm avèk Zolobri. Oh, e pa mennaj ou an di? Wi. Ebyen li gon soupson de sa ki fè l ka ap di w sa. E chèf la konnen ou konnen chèf sa yo e konsa yo ye. Hey, bon. Men ban m di w, m te kwaze a yon ti polisye nan zòn dèyè a la. Pi pa menm ti polisye sa non. Li gen yon ti pantalon ble, yon ti bagay tou kout. Ah. Ou di e pa li. Gen dwa e li menm. Se l ap mande m pou yon moun men m pa fin sonje non moun nan. Swa men non moun nan konsa jan w di a, li gen yon bri ladan l, m pa konn si e kolobri, m pa konn si e, m pa konnen li. Ebyen vwala cheri, se zolobri. Li di m konsa, oh y ap mande w pou moun bagay w ap vin pran pòz ou. M di Oh li sòti pou l sakaje m nan lari an pitit tout moun ap pase. Piga l konnen l konnen, piga l konnen l konnen e madanm nèg la w ye non. Paske kijan l fè pale avè w, li pale avè w pi dwòl ke mwen. Oh, li pale ansanm avè m vrèman dwòl. Li pale ansanm avè m, li pran m l ap voye m anlè, l ap rape m. Ebyen w te tounen a misye ou te di w pa p nan sèk li ankò? Non, m pa tounen ansanm avè l ankò. Ou sanse nan cho wi. Lè yo pran mouche sa yo ka vin pran w tou paske yo pral di ou k t ap manje lajan yo, bagay sa yo pral di w madan vòlè. Deja. Tout sa pa kite peyi an, pa gen kòb. Genlè e sa m ap fè wi. Si m te ou menm, m te jete pye m fè. Genlè e sa m ap fè. Sa w ap fè la? M prale, paske jan m wè polisye sa kenbe m nan lari sa. La w ap fè, la m ap desann. Wi, e la m prale wi sè. Anben ok, m fè wout la ansanm. Dakò. Ok. M se frè m. Konnen. Ah, m pa janm kwaze w. Ah, ou konnen frè m, nou pa t la pou n ba youn la pou n te aji. Bon, konpoze men, sa k pase menm? Pa mwen frè m. Sèlman ou konnen, zòn nan e mwen toujou ba l sekirite m. M oblije poze m nan zòn nan chak jou. Se sa menm, gen tou, m panse m ka vin jwenn ou papa. Oh, sa t ap enpòtan anpil wi papa. Avwe menm pandan m kanpe bò lakay la papa. M wè yon ti blòdè kanpe, l ap gad ni adwat, ni agoch menm. Lè m parèt sou misye, m di misye sa l genyen l ap bay kontwòl konsa. Se soti pou l fè derespektan avè m wi papa. M t ap kase tèt misye baz. Men bò isi a misye rete menm? M pa konn kot misye rete ti jèn. Sa w konnen ki fè ou jwenn ansanm avè m jodi a la frè m? Ou konnen jodi a samdi menm. A vrè di menm, nèg yo ban m yon ti brek menm, m oblije vini menm. Paske nou gen anpil bagay pou n pale menm. Ou te vini an t ap enpòtan wi kolòn paske kounye a t ap gen ranfò menn a di lè w kanpe bò lakay ou menm kanpe bò lakay mwen papa. Ti vòlè a l ap fè kou a. Tout sa k nan may mwen la frè. Vre, zòn nan klin. Se yon pakèt ti vòlè bò isi a la menn. M ap sot travay byen ta menn. Nèg yo sòti pou yo pran ti telefòn. Oh, se pa dwòl li ye frè. Yo menm, toutotan m pa mouri depi m polisye a, m ap fizye plizyè ti jèn la. Se pa ka wè vòlè non baz. Ah monchè, sèlman ba. M ap Inosan pa pase frè. Yo menm m pa nan inosan baz. Bon li ye frè. Non, ann fè pa devan. Ann fè la, nou pa sòti konsa. Wi, n al pale. Bonjour Kati. Bonjour Nana, kòman w ye? M anfòm gras a Dye. E ou? Mwen byen wi. Ok, sa fè lontan m pa rankontre w sou chemen. Ou konnen m la m poze mwen. Ok, yo fè m konnen ke se bagay sèvant ou ap regle. Ah wi, pito m sèvant ke m pa rete avèk yon vòlè. Vòlè? Kote w jwenn koze sa pitit? Ou pa bezwen okipe bagay moun nan lari k ap fè tèt ou, k ap bwouye tèt ou. E pa vre non. Bon, e konnen a vòlè rete kou lè di l se pa vre. Ou bon, bagay sa te gentan pase. panse oparavan. Se lè ke m vin aprann bagay sa, epi tou, m te renmen ansanm avè l vrèman vre tou, nou vin kite akoz m tande l vòlè. Se pa vre non. Men moun nan ap bay manti sou ou. E manti y ap bay sou mwen wi sè m. Manti wi. E pa janm vre ditou non. Pitit, epi tou dènyèman m kwaze ansanm avèk yon polisye, si w wè kòman l ap sakaje m pitit nan mitan lari an, o si m pa rekonèt zolobri. M tèlman pè, m di non m pa rekonèt moun konsa. M pa kwè, si ke w pa t rekonèt yon moun konsa, ke polisye a te ka konte w nan lari pou l kenbe w pou l sakaje w. Sou sa deja Kati, se polisye a ki jwenn mwen k ap mande m enfòmasyon. Men m di w, m te ansanm avè l wi, lè ke m vin tande e nan bagay gang li ye, kounye a la nou vin pa ansanm ankò paske li vin ale nan bagay gang, m vin pa nan li ankò. Kounye a la polisye a menm jwenn mwen nan lari an, l ap sakaje m, li di nenpòt lè l kwaze m ansanm avè l, e sa l pa bliye l ap fè m. Ebyen pitit, m ta renmen w fè pridans. M prese, ou konnen nan mache m sòti, m pa ka rete. Ebyen oke sè m, ou konnen ou pral fè manje pou patwon. Ebyen ale non sè m. Ebyen oke, dakò, n a pale. Ebyen dakò, n a retounen kwaze ankò. Dakò. M byen kontan wè w wi. Mwen menm tou. Dakò. Wi. Oh, bonswa madam. Madan bonswa avèw mesye, dèyè kòb kay mwen m vini. Madam kisa, lonje lajan ban mwen mesye, m pap fè wonn pòt san ke w pa ban mwen l. Mwen ap di madam, madam flanko deyò pou banm lajan m, si w pa ka banm lajan. Ou gen ti fanmi tou madam. En en, pa vin antre nan, pa vin banm pawòl pou m te ka kite w. Chak jou m ap vin avè w, atò w pa santi w wont, ou pa santi w raz. Chak lè m ap vin w ap plede di m bòdèle, bòdèle, nan tenten w ap pase m. Madam, sa w ap fè la madam? Je gade devan pòt la. Se sa, chak lè m vin la, oh bal dèle, bal dèle, chak lè m ap plede mache la, l ap fè m fè tenten, l ap fè m fè krim. Madam! Madam, silvouplè ban m yon dènye chans non madam. Tanpri. Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman w ye? M anfòm wi. Trè byen. Kòman w kanpe la? Pa yon depi lè w kanpe la. Ou pa rekonèt yon jenòm ki rele Zolobri nan zòn nan? Non, m pa rekonèt li non. Ou pa rekonèt li? Non, se m apèn vin antre nan zòn nan, m pa konn moun konsa. W apèn vini nan zòn nan epi w sou twotwa. Sa k pase w sou twotwa sa la? Bon, mwen kanpe. Mwen nan zòn nan lakay mwen. Bò lakay ou? Bò la zòn sa gen nèg. Kiyès ki nèg li? Èske nèg li? Ou tande pale de Terry? Wi. Mwen tande pale de li. Deplase. Kòm ou pa rekonèt zòn, deplase. Kanpe nan zòn moun nan, ou pa rekonèt Zolobot. Fòk moun kwaze sou twotwa sa la. Depi pa rekonèt Zolobot li ban mwen la, m pap ka kanpe. Oh, pa sou sa. Non, men m pa konprann ou, ou mande sa k pase. Pa konprann ou wè moun w ap moute sou moun, ou pa ka pase nan lòt lari a. Sa w ye? Sa m ye? Bandi w ye, vòlè w ye. Kòm ou wè sa m ye, avanse bay. Ou pa konn kiyès ki rete yo? Non, m pa konprann ou menm. Ou pa konprann mwen? Ou konn Zolobri menm? Ou ban m kenbe l pou ou, nan pòch mwen li ye. Oh, gade ti lanmò, mesye. Oh, gade kiyès w ap pale a, e sa k fè sa? E Izo, Izo, e? Pa Izo, men la mwen se ou pa konn Zolobri. Christian, e? Ou pa konn Zolobri, papa? On nèg la pou ap site non. Frè mwen. Jodi a la, tonnè boule m, swa m tire Kenlove oubyen m al nan baz avè l yo kidnape l. Sa e klè, pa gen deba sou sa. M ap pran misye kanmenm. Sa gen la frè m? Se pa nou. Poze non, pran yon poze wi. Sa gen? Poze non. Lè w ap fistre menm, ban m antre non. Fistre pou kisa? Sa yo? M abitye avè yo deja. Sa w pral fè avèk sa nan men w la? Kenlove m pral fiziye. Swa m kidnape l oubyen m fiziye l jodi a. Poukisa w pral fè sa la menm? M ap kontan a misye menm. Talè, ban m di w yon bagay frè m. Ou pran plezi pou w ap, se swa w kidnape moun nan oubyen w fiziye l. Poukisa menm? Sa l fè w? Avan tou, sa w ye? Konseye w ye oubyen? Mwen jiskaprezan, m pa anyen. Sèlman, m la, m panse m kapab pote kèlke konsèy pou ou. Konsèy? Yon mo la m pa menm wè w sanble yon nèg ki gen konsèy pou tèt pa w, ou pral vin ban m konsèy. W ap jwenn sa wi. Ah, men frè m. Mon ami. Men ti chouchou a menm. Mon ami, mete l anndan, mete l anndan, mete l anndan. Mete l anndan, mete l anndan, mete l anndan. Jodi a la, swa m tire Kenlove. Ah, chèf la. Swa m tire Kenlove oubyen m kidnape l. Sa e klè, pa gen deba sou sa. Bon m di w. Tande, tande non frè m. Ou oblije rayi yon moun pou sa l genyen? Ah, sa misye ap di la menm? Ou te konn sa m gen a nèg la? Ok, di m kisa w gen avè l. Oh, twòp kesyon tou monchè. Sa w ye? Kisa w ye menm? Antouka, ou konn sèlman sa m ka di w? Retire bagay sa nan tèt ou tande mèt la. Ou pral fiziye yon moun oubyen kidnape l poutèt byen ke l posede. Mwen konn pale kaka tou li menm. Lanmèd tande papa. M te konn wè w ap pase bò isi a. M panse w nèg serye. Ban m di w yon bagay. Lanmèd tande menm. Wè, pran sa sèlman pou met nan may ou. Viv ak sa w genyen. Ok frè m. M swete w. Radote w ap radote tande ti mak. Fò m jere bagay sa jodi a la menm. Prefere m rele misye wi. Yo! Sa k gen la frè? Ah, m bezwen regle bagay la mwen menm. Wi, kòb la nan menm. Tout bagay ok.